W ap di nou ki jan w rele, kiyès ou ye, ki wòl w ap jwe. Kòmandan Bsap. Poukisa l pa rete la? Poukisa l pa rete kote? Ah, ok. Mesye, nou avanse. Jan n ap gade la, se nan Wanament, medam, mesye, kesyon pou kapab medam, mesye, la ki pral pwononse, medam, mesye, donk se nan optik sa, nou sou plas piblik Wanament la, medam, mesye. Nan non Guy Philippe, jwe pou nou im nasyonal la. Ti mesye rara yo. Ti mesye rara yo. an. Ariel anvi antre, li pa ka antre. Menm jan Ariel deyò, li pa ka antre. Se konsa tou, se konsa tou, mesye dam Caricom yo, yo ka deyò, yo pa ka antre. Jodi an se yon kesyon, lontan se te Bwa Kale, jodi an se yon kesyon deyò, deyò nèt. Deyò, deyò nèt vle di kisa? Donk jodi an la, tout moun konstate Ariel deyò. Ariel deyò, li pa ka antre. Deyò, deyò nèt. Ti mesye Caricom yo ap jwe avèk responsablite peyi an. Ti mesye Caricom yo vle vann peyi an. Ajan Bsap yo tou, medam, mesye, ki yo menm deja donk parèt nan kad manifestasyon sa, medam, mesye, te deja la wi. Alò yo ap kontinye avèk pakou a, medam, mesye, ki ap kontinye donk pou baz 52, se direksyon sa ke manif la ap pran, medam, mesye. Fò m di w byen, se yon manif pou pèmèt aske yo kapab pote solidarite avèk Guy Philippe. Medam, mesye, se nan optik sa nou antre lakay ou pou ke nou kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon yo, medam, mesye. Se pou nou diskite tankou de zanmi, tankou de peyi. M pa nan esklav ankò, blan pa vin ban m dikte. Se pou nou chita tankou de granmoun, nou antann nou sou yon fè. Jodi an pa gen blan ap ban m dikte. Mesye k ap pran dikte nan men blan yo. Vwala, medam, mesye, se konsa, ajan Bsap yo sou bò pa yo, yo make prezans yo tou, medam, mesye, pou pèmèt ke yo kapab sekirize konkou la, medam, mesye. Si nou pa resezi nou, deyò ka deyò nèt. Nou ap kontinye, medam, mesye, pou ke n kapab jwenn tèt manifestasyon an, paske nou ap Nou di deyò ka deyò nèt. Baz 52, medam, mesye. Si mesye ki deyò yo pa resezi yo, ebyen deyò deyò nèt. Nou rive nan baz rezistans. Nou di baz 52. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Nou remèsye medya an liy yo ki te fè deplasman an pou nou. Se enpòtan. E se la, se la m panse ke nou klotire. Mèsi mesye dam Bsap yo. Mèsi chak grenn sitwayen ki te prezan. Mèsi, mèsi le fèt. Vwala, medam, mesye, se la donk nou kapab di manif la li menm li fini nan Wanament, medam, mesye. 28, jodi a se 28 mas, yon jedi, yon jedi sen. Jodi an, li pa sekrè pou pèsòn, peyi an twouve l nan sitiyasyon mayas. E nan sitiyasyon mayas ke peyi an twouve l, se tout Ayisyen ki tonbe dakò ke peyi sa li pap dirije e li pap gouvène. Li pa sekrè pou pèsòn, nou te genyen yon militan, yon aktè, yon konbatan. Mentenan li pa sekrè pou pèsòn, tout moun te konnen kijan konplo sou konplo yo te pran l, yo te fè l kite peyi an. Epi li retounen. Lè l retounen anndan peyi an, li gade eta peyi l e le menm jou li desann Ayiti, li di, Mwen pa te la, mwen antre, mwen wè eta peyi m. Mwen menm kòm Ayisyen konsekan, mwen renmen peyi m. Depi jodi an, mwen angaje m pou m batay pou peyi m konnen yon lòt istwa. E depi lò, ebyen, Prezidan Guy Philippe te lanse batay revolisyon e sa nou rele revolisyon pasifik. Se pa ni voye wòch, ni voye boutèy, se pa ni tire moun, men yon revolisyon pasifik e jodi an li rive nan to bout li. E jodi an menm, nan minit n ap pale la, ebyen Guy Philippe ap pwoklame, menm jan nou tout nou nan lari an pou n di nou dakò l kòm prezidan, ebyen Guy Philippe ap prezante yon diskou a pèp ayisyen an. Guy Philippe ap pale avèk pèp ayisyen an. Ebyen, se pa Guy Philippe an prezans. Men Guy Philippe prete ògàn mwen. Guy Philippe prete ògàn mwen pou l pataje mesaj li a nasyon an. Mentnan mwen swete ke ou menm k ap koute mesaj sa, ou menm k ap koute diskou an, prete atansyon a chak mo ki anndan diskou an, paske nou bezwen pawòl sa yo pou pi devan, paske batay peyi n ap fè ansanm fòk peyi nou konn yon lòt istwa. E si n renmen peyi nou, avan menm mwen li diskou a, bat yon gwo gwo bravo pou Guy Philippe jodi an nou pwoklame kòm prezidan peyi an. Libète, egalite, fratènite. La patrie ou la mort. L'an 220e de l'indépendance de la République d'Haïti, à l'aube de la commémoration des 37 ans de la Constitution du 29 mars 1987. Après plus de 30 mois de constat de gouvernement qui a failli à sa mission, l'heure de la libération du pays est enfin arrivée. Le malheur va ainsi céder la place au bonheur de chaque fils et fille de la mère patrie. Concitoyens, concitoyennes, le monde est témoin oculaire de votre patience malgré l'ampleur des déboires de la vie nationale caractérisée par le vagabondage dans la gestion de l'État, le pillage des biens d'autrui, le viol, le vol, la corruption généralisée, l'assassinat de nos frères et sœurs, de nos enfants, l'incendie de bon nombre de nos institutions, la violation de la libre circulation, etc. Bref, on a assisté à un sentiment de révolte, à l'effondrement de l'État et de la société haïtienne dans toute sa dimension socio-culturelle. C'est sous le regard complice du gouvernement des territoires perdus. Aujourd'hui, le pays traverse une zone sombre sur l'océan des âges et plus que jamais, le patriotisme et la compétence de ses dignes fils et filles sont indispensables à sa survie. À la trempe des héros de Vertières, il nous faut des hommes et des femmes vaillants qui, au péril de leur vie, soient capables de redresser la barque du pays en disant haut et fort, halte là, c'en est trop. Nous nous réclamons de cela. Désormais, sur le sol dessaliniens, nous jurons de combattre l'injustice par la justice, la guerre par la paix, la division par la réconciliation, le sous-développement par le développement. Ainsi, tel est le levier qui nous pousse à agir dans l'intérêt du bien commun. Ainsi, après plusieurs phases, les unes plus cruciales que les autres, dans cette révolution pacifique, nous, peuple haïtien, voulons faire connaître à la communauté internationale que nous proclamons l'existence sur toute l'étendue du territoire, le leader charismatique, l'ex-sénateur Guy Philippe, président de la République d'Haïti. Ce choix reflétait l'expression de la volonté du plus grand nombre, faisant au principe sacré de l'autodétermination des peuples. Nou menm pèp ayisyen, nou sèmante 7 fwa 70 fwa, nou konnen sa nou vle. Vwa pèp se vwa Bondye. Nou konfyan nan ekip sa ki deja prè pou vini asire byennèt nou, mete sekirite nan tout peyi an pou tout pèp la kapab ale nan okipasyon yo san lapèrèz. Jete baz pou genyen bon jan eleksyon prese prese. Kreye kondisyon pou lalwa respekte. Kreye bon jan travay pou tout sitwayen sispann ale pran imilyasyon lakay zòt aletranje. Gaye nouvèl la nan tout peyi an, pote kole, nou pèp ayisyen, nou deside enstale konsèy la san pèdi tan. Nan sans sa, se pou tout anplwaye Leta ak tout administrasyon piblik la soumèt anba otorite prezidan Guy Philippe epi remèt kontwòl tout enstitisyon Leta yo anba pouvwa ak otorite prezidan Guy Philippe imedyatman. Pwoklamasyon pèp ayisyen an jodi an mete an veyès tout atik nan konstitisyon 1987 la ak 1987 amande a ki pa konfòm ak pwoklamasyon sa jiska jiskaske enstitisyon repiblik la yo retabli pou Ayiti retounen a lòd konstitisyonèl ki te kraze konplètman depi lè yo te asasine prezidan Jovenel Moïse. Que ledit conseil prenne acte de cette proclamation, l'expression de la volonté populaire qui ne peut plus attendre. Vive la République, vive la Révolution, vive la proclamation du Conseil, la patrie ou la mort. Sa se te pawòl Guy Philippe, prezidan peyi an.